Harry Brétout, un heureux suspect assassin. Se premye fwa m wè yon nèg nan nivo sa yo di se yon sispè asasen l ye. Yo mennen l lakay li, yo fè l al bwè dlo glase. Bat bravo pou tèt nou lajenès, n ap vin a detay. Harry Brétout se yon sispè ke mwen menm m ba l non, m rele l heureux suspect. Ke dcpj ta di se li k touye Sébastien Petit e Nancy Dorléan. Nan jou k ap vini la yo, piga nou vin tande moun ap pale de kesyon de Nancy Dorléan, Sébastien Petit. Prèske p ap gen bagay konsa. Bon moun yo, nèg yo kòmanse ap bay, bon moun serye nan la repiblik mouri, epi yo pa fè anyen pou yo, e ti Nancy Dorléan. Moun sa ale, ale, ale nèt. M wè peyi sa, si n pa kanpe anfas mafya sa yo pou n kanpe goumen tout bon vre pou jistis, pou lapolis fonksyone nan peyi sa, m wè ke p ap janm gen jistis pou malere nan peyi sa vrèman. Se yon nèg ou konnen w pa gen non nan peyi, se yon bagay rive w, li rive w, li rive w nèt. Poukisa n di sa? Moun YouTube mwen yo, tout 3000 moun sou YouTube yo, anpil respè. E Harry Brétout, jan m te jan nou te bay li deja. Konprann? Harry Brétout, Mèt Lavèl Joseph, nou salye w zanmi m k anba live lan, anpil respè pou ou yè ou te ou te. Harry Brétout ke nou menm nou te kenbe la nan radyo BBJ nèt jiskaske DC misye rann tèt li ak dcpj. Pou yon sitwayen nan la repiblik, yon komèsan w ye, yon biznisman ou ye, w chaje lajan pou n pa di w milyonè, a ou gen 3 kay nan la repiblik, plis ou gen otèl, plis ke ou gen Haiti Import Export ki te pou papa misye alepòk m kwè m te bay dosye sa deja. Bat bravo pou detraktè yo kap bat kap repòte live la. Bat bravo pou oubyen sou Zeno Radio. Harry Brétout ki gen tout mwayen sa yo nan menl nan peyi a, misye tiye Sébastien, bon misye ta tiye Sébastien epi li retouyel ankò lèl di ke oh wi se jalouzi l konn kouche Sébastien. Alè don moun mouri gade sa deklarasyon nèg al fè. Misye rive Tomasen, poutèt sa polisye Tomasen yo, si m te nan tèt polis la m t ap revoke tout vagabon sa yo. On nèg rive Tomasen l fè tout deklarasyon sa a, pa gon pwosè vèbal ki drese. Èske w konprann? Pa gon pwosè vèbal ki drese, men tèl lè, men tèl, men tèl dat, men tèl, men tèl lè ke misye te rive nan komisarya a. Men ki tichèt ki te sou li, èske l te vin pou kont li, èske l te vin avèk on zanmi l? Paske lè on nèg anndan akademi, depi peryòd doryantasyon an fini, ou kòmanse ap antre nan klas w ap fè kou, yo moutre w kòman pou moute rapò w. Se trè enpòtan. Pou on sispè konsa, on nèg ki fè prèske on semèn y ap chèche l nan larepiblik, yo met avi de rechèch kont li, epi k kache kèk pa, n'était-ce pas radyo BBJ entènasyonal ki ap bay vagabon presyon kot yo sere l la, yo di ou menm tou k sere l anndan lakay ou, lè yo pran, w ap gen menm pèn avè l, e asasen w ye tou. Epi pou nèg sa vini nan yon komisarya anndan Tomasen kote lakay li ye tou, epi pou polisye sa ki chèf de pòs la oubyen polisye sa k la pou doleyans moun lè yo vin bay doleyans yo anndan komisarya oubyen k pot plent, pou pa drese yon rapò pou di a 8 è di maten oubyen a 11 è di swa, mesye Harry Brétout ki ke la dcpj, Direksyon Santral Polis Jistis, met avi de rechèch kont li, dèyè l, men li vini nan komisarya a, nan tèl nimewo, tèl nimewo, a tèl lè, men tèl tichèt ki sou li, se sapèt, se si son sapat ki nan pye l, n ap di son sapat, si l te gen kòl nan kou l, n ap, n ap dekri l, n ap di l te gen kòl nan kou l, si l te gen mouchwa Ayiti a nan tèt li, nou tou di l te gen mouchwa Ayiti nan tèt li. Epi nou mete deklarasyon ni o nivo komisarya a, deklarasyon l a tèl lè. Tout sa m ap di w yo la, tout gen dat. Li te vin a midi, midi. A midi 5, nou men tèl bagay fèt, nou tou mete l. A midi 6, se lè sa l resi bay deklarasyon l, nou mete a midi 6. Nou mete konsa rapò fèt nan anndan gad. Epi, ou siyen men deklarasyon sispè a fè inisye nan komisarya a, epi nou voye yon fotokopi bay dcpj men deklarasyon misye te fè. S'il le faut menm, nou menm tepe l. Arive misye devan dcpj, lè misye rive, lè ke Harry Brétout rive anndan dcpj, Mèt Stanley Gaston ansyen batonye l'ordre des avocats o nivo peyi Dayiti oubyen Pòtoprens, ebyen medam mesye, Stanley Gaston di misye èske te gen tèl bagay ekri kèk pa? Misye di non, pa genyen, c'était une déclaration verbale, non écrite. Du coup, Mèt Stanley Gaston mande misye pou l nye tout sa l te di o nivo de Thomassin, epi misye di li menm li pa t janm di anyen, e poze misye kesyon, misye di l pa konn anyen nan zafè touye Sébastien avèk Nancy Doléan. Que vous soyez. Suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ Internationale. Radio bat bravo pou la jeunesse internationale, se sa. Harry Brétout alèz nan nivo dcpj. Medam, mesye, wikenn sa a, sa k pral tiye nou nèt, se oo. Bravo Chalmy, nèg Akayè, nèg Akayè hey. Koukou a nèt, dcpj moute Thomassin. Dcpj moute Thomassin avèk Harry Brétout. L al wè madanm ni, epi misye al bwè dlo glase. Lapolis akonpanye l. Men sa k touye koukou a nèt, medam, mesye. Où que vous soyez, suivez Haïti. Brétout, Harry Brétout, prezime kriminèl sa, medam, mesye. Wikenn nan la dcpj mennen l lakay li, al chita pale a madanm ni, bwè gwòg. Lè m di bwè gwòg la, s on fason pou m moutre w kòman on nèg alèz. Premye fwa m wè bagay sa nan tout vi m. On prezime kriminèl, yo pran l, yo fè l al lakay li, al chita pale a madanm ni. Konprann? Al chita pale a madanm ni, Harry Brétout. Al chita pale a madanm ni, pran plezi l wi. Harry Brétout se kòmsi on sispè lib. Mesye, ki peyi yon nèg yo fè on semèn yo mete koukouwouj deyò y ap chèche w nan tout repiblik, ou kache on kote, si w t on inosan e pa ou k t ap pot tèt ou vini rapid rapid o yn fwa ke w tande dcpj di l ap chèche tèl moun epi w kouri pot tèt ou vini nan komisarya paske w konnen w pa an afè. Ou kache tout kote, pa gen moun konn kote w ye, yo fouye lakay ou plizyè fwa y al fouye lakay ou, yo jwenn, hein, yo jwenn kle ou k gen san ladan, yo jwenn machin ou k gen san ladan, kisa w ye, ki, èske se kabrit ou touye w mete san nan bagay sa yo konsa? Epi kounya la aprè yon semèn ou pot tèt ou vini bay polis Tomasen lè w fin chita lakay ou, menm kote bay misye bagay te gen pil kofrefò li bagay lajan li misye fin kase kofrefò li l al sere lajan l. Oubyen li bay moun lajan yo sere pou li. Misye gen aksè pou l al kache kay yon seri de moun, pou dcpj pa al arete tout moun sa yo misye te kache lakay yo a anyen. Hein? Epi koulye la a, pou nèg sa pot tèt li vini, pa gen pyès rapò k te drese. Epi kounya la pou ti malere sa yo, Nancy Dorlean, hein? Sébastien Petit, hein? Pou yo poko ka jwenn jistis pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la kounya la Mèt Stanley Gaston on homme de droit on nèg ki te batonye lòd dè zavoka menm si l pran ti sèl la la l vin mete nan Montréal la la vin konsil sa l ye a epi dikou ou vin chita w ap defann swadizan nèg sa yo ki fè krim sa yo. Epi w rete pou di l wi non, pa di w te touye, pa di ke w te fè deklarasyon nan Tomasen, èske l te ekri kèk pa? Non. Mesye o, mesye nou pa ta fè peyi a sa mesye. An nou patisipe nan bay timoun yo, avoka yo mesye, an nou patisipe non nan nan bagay la non. Èske w konprann? Menm Ti Johnson la pou m pran kabinè avoka m nan la, m oblije pran yon kabinè avoka k espesyalize nan dwa entènasyonal wi. Èske w konprann? Ou pa ka al pran nenpòt kèl bagay non. Konprann? A yo konnen, nèg Lamòt yo mete l devan paske yo konnen nèg Lamòt yo se misye se restavèk nèg yo e m frape nèg yo fò! Ay aktyèlman la, Lamòt, Lamòt si l pa gen dechaj nan men l e chans wi. Lamòt, madanm Michel Martelly, m kwè tout gen dechaj nan men yo la wi paske Jovenel Moïse te garanti l dechaj. E si l pa gen dechaj nan men l la, se gwo chans! Se gwo chans pou Lamòt pa gen dechaj nan men l la, kòmkwa nèg ki ka menm vin Ayiti la pou l poze kandida l pou prezidan nan peyi a. E nèg boukliye yo, yo poze yo pou yo wè si y a fè sa. où que vous soyez. Suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Medam, mesye, men nan kisa nou peyi a nou pran. Nou ta di gon seri de nèg e jèn gason yo te ka itil peyi a, nèg tankou Stanley Gaston, avoka, batonye lòd dè zavoka, ki te ranplase mèt Carlos Hercule, m sonje mèt Carlos Hercule ki te batonye lòd dè zavoka. Lè mèt Carlos Hercule ale l al nan KEPA, yo ranplase l pa mèt Stanley Gaston. Mwen menm, mwen gen de lè m tande ti diskou mèt Stanley Gaston, m di a yon bon bagay. Men, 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 men ni wi jounen jodi a. Bravo Valeria Jean. Èske w konprann? Men ni jounen jodi a. K ap defann yon prezime kriminèl epi k ba l trik menm ki pou di ke pa di w te fè tèl bagay, pa di w pa t fè tèl bagay. Èske w konprann? Men, men, men ni. Swadizan nèg ki nan peyi a ki ta ka itil moun sosyete a, men e kòb la yo wè. Yo pa wè zak boule timoun yo pran fwa yo pran kè yo a non. Yo pa wè zak sa. Yo pa wè zak kote timoun yo, yo fin boule yo, apre sa yo pran yo, yo fouye anba tè nan kazo non. Yo pa wè zak sa. Tout nèg yo nèt, li mouri, li mouri nèt, tout kenpòt moun ka mouri. Yo prefere rete y ap defann on prezime kriminèl. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony. Ayiti, tout nèg yo sanble, yo tout se menm. Men pi gwo pwoblèm peyi a se pa pati politik yo vrèman. Pi gwo pwoblèm peyi a se moun ki enfliyan ki genyen nan sosyete a k pap denonse pyès deriv. Yo pap denonse koripsyon pou ou. Yo pap met testikil nan fès yo pou y ap denonse sa k moun k ap manje lajan pèp sa a epi pèp la pral dòmi grangou a. Yo pa gen fòs pou yo denonse l. Yo tout fè menm kan a nèg phtk yo ak boukliye. Pati politik kriminèl sa yo. E m ap vin a plis detay nan moman k gen pou vini yo, nan semèn, nan mwa k gen pou vini yo. Konprann? Gen yon bagay ki rele Ayiti Kolèj e sa fè lapenn. Li dechire kè Morvan John Colem. Menm James Guillou, le technicien, kè l dechire tou, medam, mesye. Lè ke nou menm o nivo de radyo BBJ Entènasyonal ta pral tande yon timoun 8 mwa asasinen nan peyi a yon bal a la tèt. Les captifs libérés nan YouTube hahahaa anpil respè pou ou. Bon pa bliye m toujou vini avèk anpil gwo dosye nan la repiblik e a chak fwa m anonse gwo dosye yo e gwo dosye yo aprè yon mwa aprè 2 mwa yo vin vini tout bon vre. M anonse nou ta pral genyen Jenèf an fanmi e alye. Deja, anpil moun t ap mande ki sa k Jenèf an fanmi e alye a. M vini m dekrive l pou nou, mwen di gen afwontman ki gen pral ki gen ki gen pou genyen, men sa k pral fèt, men sa k pral fèt, men sa k pral fèt o nivo de la Repiblik. Anpil respè Desalin. James Jeune, James Jeune di thank you. Anpil love James Jeune sou YouTube. Men YouTube la moun yo, anpil moun love pou yo. 3300 moun sou YouTube. Medam, mesye, lè ke m di G9 an fanmi e alye son, se konsa on gwoup nèg an Ayiti yo di se gang yo ye, yo pral yo pral met tèt yo ansanm, gen anpil moun ki t ap di oh ti nonm sa a, li toujou gen seri de enfòmasyon, pa konn kote l kwaze avè yo, oh wi, Gran Ravin p ap janm chita avèk nèg Tibwa. M di e vre? M vini avèk on lis, medam, mesye, jou sa a. M di nou, lè m di nou nan, te gen on baz nan Dèlma 2 k rele baz 117, antre Dèlma 2 a Dèlma 4. Lè sa m di l te gen Odlen ki te chèf baz 117. Zòn sa li ki kontwole nan zòn, li kontwole nan zòn Tokyo, Riyèl Dechan, Pon Wouj. M di Pablo vin chèf gang 117 nan Tokyo. Epi m di Yvon vin chèf gang nan Riyèl Dechan, nan toujou baz 17. M di Enso e Lolo vin chèf gang nan Fò Dimanch. Sa e nan baz 117. M di ke Yvon avèk Yvenson te chèf gang nan Pon Wouj. M di objektif nèg sa yo ki gen pou pran nesans nan peyi a ki t ap chita pale alepòk antre G9 an fanmi e alye, Babekyou, Iska, Krisla, m di nèg sa yo pral met tout nèg sa yo deyò nan tout zòn sa yo pral rekipere l. E poutèt sa nou pral jwenn yon batay gang a gang nan Pon Wouj ki soti gen anpil moun ki te mouri, ou te tande yo pale de masak Pon Wouj la. Lè sa m vin ak dosye a pou nou, m di m ap pale avè nou la, m te nan 3, 3, 3, 3 me ou 3 jwen m pa sonje. Lè sa m di nou medam mesye, genyen Mikanò ki nan waf Jeremi. M di men kòman bagay la pral ye nan moman k gen pou vini la yo la. M kwè, m di men men kòman bagay la pral ye. M di Mikanò nan waf Jeremi. M di pral genyen Iska ki nan Belekou. Dayè m te gentan dekrive sitiyasyon Repiblik Site Solèy la pou nou, m te di nou kòman Site Solèy la divize pa 4 gang. M di Mikanò nan Waf Jeremi, mwen di Iska nan Belekou, mwen te gentan di nou Matyas nan Boston. Epi m al di nou gen Jouma ki nan Simon Pele. Epi genyen Krisla nan Tibwa nan twazyèm avni, epi m di gen Egzekyèl nan baz Pilat, Aleksann ki nan twazyèm avni, epi m di nou gon Ti Jinyò nan Lasalin, epi m te di nou gon Sonsonn nan Ba Belè, epi apre sa m di nou Babekyou Lebòs, li menm li nan Ba Dèlma. Fò nou aprann, Patrick Bien-Aimé nan sou YouTube anpil respè pou ou brother, fò nou aprann konprann lè moun ap eksplike nou gwo dosye. Apre kèlke tan, G9 an fanmi e alye a pral pran nesans tout bon vre nan peyi Dayiti, epi moun yo pral di mezanmi dwa zimen kòmanse rele, lòt kòmanse rele fè bwi, e yo bliye si te gon nèg Morvan John Colem ki te gentan alète yo sa, men men estil de moun ki pral met tèt ansanm nan la repiblik, men kote kote k pral gen kouri pral gen anmwey, e sa m te gentan di nou. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Se lè sa m te kòmanse ap dekri kesyon gang sa yo k met tèt ansanm nan, mwen di ke atansyon, atansyon, anpil nan yo te rele m pou konsèy. Mwen m pa t gen pwoblèm ak sa, m te di ke mwen menm toutotan ke gen lapè, Eli m ap aplodi. Hein le vrai, le vrai sage. Anpil love le vrai sage sou YouTube. Èske w konprann? M te gentan di se yo ke se depi gen lapè, Morvan John Colem ladan. Kit ou te gang, kit ou pat gen ou pat gang, e depi gen lapè, Morvan John Colem moutabò. M di ke depi ke dyaspora ka desann l ap pase devan Gran Ravin, l ap pase al fè wout li Kafou, mwen menm m pa mele nan zafè bagay politik. Paske m te gentan di nou deja, Tout divizyon k te genyen an, pouvwa a gen gwoup gang pa l, opozisyon gen gwoup gang pa l. E pouvwa a gen plis mwayen nan men l, e sa k fè w wè e pouvwa k t ap mennen. Men sè dènye jou, Jovenel Moïse tou li menm, li pran egare. Analiz n ap fè. Misye remake ke bagay ap fèt Akayè, l pa ka ale, John Wilson sou YouTube anpil respè. Misye remake ke Akayè l pa ka desann. Li gen bout tèren. Joel Louis Juste, anpil love sou YouTube. Èske w konprann? Misye remake li pa ka moute Akayè. Misye wè l pa ka al Pon Wouj. Misye wè tout ti bagay k ap fèt, se yon prezidan k gon ti bout kote l bagay, li pa ka al Gonayiv. Èske w konprann? Paske nou sonje lè misye te kay Cholzer Chancy 31 desanm, tout mizè misye t ap pase pou l wè si l ta ka al rete Gonayiv premye janvye pou l fè diskou, misye pase pa raje, pa raje, l lage kò l Pòtoprens papa. Ou wè se yon prezidan bout tèren. Anpil bagay, anpil respè ti dezòd production. Production. Èske w konprann? Jovenel wè l nan bout tèren, bout tèren. E Jovenel, pouvwa Michel Martelly a se yon pouvwa gang li ye. Èske w konprann? E Jean Marc Marcel César, anpil love. Èske w konprann? Good luck. Yo wè se yon mouvman, bagay kesyon, bagay sa k rele, m on ti jan okipe teknisyen, ban m on ti tan pou m eksplike pèp la. Èske w konprann? Pouvwa sa k rele pouvwa phtk boukliye a se yon pouvwa gang ki chaje gang nan tou lè de bò. E ki gen politik li, se reyini tout gang yo ansanm nan tout depateman peyi a, Blaise, JP, anpil love, en, pou yo menm pou yo kontwole elektora peyi a, sa vle di elektora Dayiti a, nan kèlkeswa nivo, nan kèlkeswa depateman an, pou phtk e boukliye e pou tout okipe l ansanm. Anpil love nèg Pòdpè. Nèg Pòdepè yo, nou konnen zanmi m nou ye, Nick Demo, anpil respè pou nou. Èske w konprann? Se sa ki genyen nan repiblik peyi a. E Jovenel Moïse ki wè li menm li pral avanse vè 7 fevriye, se pa yon moman k ap dous pou Jovenel Moïse. E Jovenel Moïse, via ses gangs, vle ke pou 7 fevriye a pase kòm une lettre à la poste. Èske w konprann? Sa vle di pou jou a pase like this, like that. Quel est son moyen politique? C'est la grande question. Jovenel Moïse c'est un cadavre politique. Jovenel Moïse, Eden Fils, anpil respè. Jovenel Moïse c'est un cadavre politique. Il n'est pas puissant au pays politiquement. C'est un faible. Se pa yon nèg ki gen vrèman bon alye. Jovenel Moïse pa egare. Paske la politik, se sa l ye, se rapò de fòs. E Jovenel Moïse remake ke gon sijè de diskisyon 7 fevriye 2021, 7 fevriye 2022. An, Jovenel Moïse menm, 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 menm. An, li pa gen, li pa gen Alexandre Exechiel ki se yon gang nan baz Pilat ki kontwole anba a. Li pa gen, li pa gen, li, li, li pa gen Luckson Janvier, li mete mè la, li met majistra la. Paske Luckson Janvier te nan demach pou met tout gang chita ansanm. An, li pa gen. Li pa gen Nesly Antoine, ki son gang pwisan, k ap fè kat dèmalòg pou li, k responsab fè kat dèmalòg pou li. Li pa gen sa yo. Li pa, li pa plen lòt gang nan tout Dèlma, li pa gen yon pakèt alye. Ebyen batay la pa anyen non, kiyès ki pou met moun nan lari lè moun yap sot site solèy, lè moun yap soti anba, e pa moun anba yo ki toujou al nan manifestasyon, moun dèlma anlè yo k renmen al nan manifestasyon fasil non. Ebyen si nou kite 7 fevriye rive tout bon vre, premyè, dezyèm, twazyèm, tout moun ki nan gran ravin pral moute, lòt pral moute, lòt pral desann, epi lari pral plen prezidan ale, sa ka rive lentènasyonal fon kout koub, li di ke nou pap ka pran sa pandan 5 jou, pandan 6 jou. Ou panse se yon bagay fasil li te ye? Où que vous soyez. Depi palè nasyonal, tout negosyasyon lanse. Gang ak gang, n ap pran responsabilite, n ap ba nou direktè nou, pral gen meri la, nou pral ba nou meri, epi n ap jwenn lajan nan pòch nou pou n fonksyone, nou vle peyi a frèt, plat, cool pou dyaspora mache moute desann, pou nenpòt moun ka pase nenpòt kote pou yo kab di gon kalm aparan. E sa, e sa nou, e sa nou, e sa, e sa nou, ou konprann? E sa nou pa ka konprann nan? Tout objektif la se 7 fevriye nan Malibu. Bravo, m te di sa nan Malibu kote kat elektoral yo ap fèt, tou gon ofisye deta sivil la k ap ba w ak de nesans, si w pa, si malchans pou ou pa gen ak de nesans, tou siyen. Si w pa gen kòb, Nesly Antoine tou peye 100 dola pou ou. Paske Nesly Antoine gon sak kòb Palè Nasyonal ba li pou sa menm nan Malibu a. Ou vin fè kat elektoral, ou pa gen ak de nesans, gon ofisye deta sivil, ke m pa gen non l sou zye m la, m te ba nou l avantyè, li tou siyen, li ba w yon ak de nesans sou plas. Ou pa gen kòb, ou di mwen, m pa gen kòb non. Luckson, Nesly Antoine tou la avèk yon sak lajan, epi l tou ba w 100 pyas la, l peye pou ou. Se konsa bagay la ye nan peyi a. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottoni sur la radio BBJ International. Opozisyon, si w ap tann se Morvan John Colem ki pou ap fè batay la pou kont ou, m ekspoze tout fanmi m nan men bandi, ou panse se mwen ki pral fè travay la pou kont mwen pou ou chire tonton. Ou chire tonton. Ou konprann? Ou chire tonton. Pase m pa rete la pou m ap fè travay pou nou, m ap travay pou lajenès ayisyèn. Nou chita la, nou gen menm bòs. Ou konprann? Nèg yo gen menm bòs. Men sè dènye tan, m gen gwo pwoblèm ak Babekyou. Babekyou gon seri de deklarasyon l ap fè kòmsi s on nèg ki, kòmsi s on nèg e mwen menm, m te di nèg yo yon bagay yo pa t janm konprann sa m ap di a. M te di nèg yo mwen menm m gen anpil baz mwen nan lapolis, anpil patnè, bon baz mwen, bon patnè, menm jan nou anpil nèg nan lapolis rayi m. Paske gen anpil nan yo ki nan dwòg, gen anpil nan yo ki nan vòlè tankou nèg baz Lima anndan palè nasyonal yo. Nèg sa yo rayi m depi yo jwenn mwen, yo di y ap fè tèt mwen e nèg yo reyini deja e nan plato santral pou nan lè al nan pwogram nan bagay sa yo pale de mwen deja. M konnen chinwa anba pye yo. M salye tout chinwa ki nan repiblik peyi a. Èske w konprann? Nèg yo di y ap fè tèt mwen deja. Sa vle di, nèg 509 fantom yo tou, yo pa vle wè m. Paske yo t ap fè dezòd nan larepiblik, m te kanpe anfas yo. Yo fache. Sa vle di, Morvan John Colem gen anpil ènmi, konsa tou m gen anpil zanmi. Men nan lapolis la, youn nan kote m gen plis zanmi tou pandan w wè nèg ap fè bwi sapat, ap fè bwi sapat agoch adwat. Èske w konprann? Men nèg yo gon bagay yo pa ka, yo pa konprann. Ke m gen plis moun ki renmen m ke yo rayi m. M te di yon bagay, m di Babekyou s on nèg mwen tolere. Lè m te di m tolere a, nèg yo do panse kòmsi se sa l ap fè la a yo se yo e tolere m tolere l. Mwen di w ke m te gen pwomosyon mwen ki t al nan operasyon ak Babekyou anndan Gran Ravin. Ti jèn pa m. Yo touye misye, m di w ke misye te mete misye nan do l, li te pote misye sou do l. Jou a, mwen, li gen dwa gen pwen li menm, li gen dwa gen bagay. Li retire misye nan men nèg yo, li sove avèk ti jèn nan. Mwen, m di w sa te fè m plezi. E pa tout sòlda lè yo touye yon sòlda, li tou kite pou yo manje l, pou yo asasinen l. On nèg menm ki gen fòs pou l pran li met sou do l, e t on jès ewoyik. M te felisite pou sa. Tout zanmi m, frè m, zanmi m yo k anndan idmo, nèg yo di m ke lè yo pral batay, yo pral nan operasyon Babekyou la, yo santi yo gen yon lòt fòs. Èske w konprann? M di ke misye te ka itil. polis la nan lòt sans. Yo te ka itilize l pou li pou l itil polis la nan lòt sans. Se sa m di sèlman wi. M di lapolis plis pèdi ke Babekyou pèdi. M di on nèg ki konn ki pran dè fòmasyon anndan udmo, kon lè sa m te menm pale de konba an milye riral, ou pral kite nèg sa, li pral mete krisla yo deja konn zam yo deja, kounye a nèg sa menm pral fòme nèg sa yo. E pa e pa e pa li met e pa li k ap ba yo estrateji la a. Ou ou lè w tande manyen youn manyen tout la, se yon bagay piti li ye. Nèg sa yo konn batay, Babekyou vin aktyèlman la e kòmsi se yon enstriktè ki menm jan anndan akademi. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Kenpòt nèg k ap di w e Jovenel Moïse pa pale a pyès nèg Jenèf yo, di nèg la al chache kote l mouri. Jovenel Moïse pa pale ak tout nèg Jenèf yo. Èske w konprann? Jovenel Moïse pa pale ak tout nèg Jenèf yo, men l pale a 3 nan nèg Jenèf yo. Moun ki di w sa la, l rele Morvan John Colem. Où que vous E soyez. Babekyou pa ka di l pa pale a Jovenel Moïse. Pa ka di sa. E anplis, nèg Jenèf fanmi alye yo, nèg yo pwisan aktyèlman la nan peyi a. Pwisan, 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 pwisan. E nèg yo jwenn sipò anpil moun pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. E nèg dyaspora yo, gen anpil nèg nan dyaspora k ap sipòte Jenèf an fanmi e alye. Anpil. E m gen nèg ki desann Ayiti la deja, ki al wè plizyè gang nan peyi a la pandan w wè Etazini gen aksè pou moun vwayaje de Etazini tonbe nan peyi Dayiti a. E m gen voice nèg la, m gen voice, m gen voice gang la, kote ke nèg vin wè yo deja ak sa l ye yo. Èske nou konprann? Sèl sa m ap di anpil nan nèg sa yo, anpil nan nou tou, se nou ki te konn kidnape dyaspora. Kit nou vin gen pwoblèm nou pa gen pwoblèm, bay dyaspora chans li. Pase nou wè anpil nan nou dyaspora a, dyaspora voye ti kòb nou ba nou, li voye 50, li voye 100, li voye 60, li ede nou. Men pa blag m ap ba nou la non. Nèg sa yo, anpil nan yo ki met on djin sou yo se dyaspora k voye l ba yo an pèsòn. E m twouve nan dyaspora tou yo pran plezi pou yo pale ak gang. Anpil nan dyaspora pran plezi. Men, m konprann yo tou. Pafwa, se fanmi yo yo gen k pwòch gang yo. Pafwa tou, dyaspora lè l desann li pa santi l alèz pou l pral moute jis Petyonvil vrèman l renmen pou l desann nan Kafou Tifou kote l te fèt la, oubyen Lali kote l te ye a, oubyen nan twazyèm sikonskripsyon kote l te fèt, kote l leve, kote l te, kote, kote nanm li, kote lonbrit li antere. Si gon mwayen pou l vini nan zòn li pou l chita chita l ap bwè gwòg li, l ap tounen Miami, yo p ap touye l, yo p ap kidnape l. Nou panse ke li gentan konnen nèg Ayiti pa ka fè anyen pou li. Yo prefere chita pale ak gang yo wi. Èske w konprann? Èske w konprann? Bravo Wilguens Philus. Où que vous soyez, suivez Haïti Kòt ou. Men mon pwoblèm avèk G9 sè dènye tan, se stil de videyo Babekyou ap fè a lòt nèg yo kap pale, kesyon yo se sèlman André Michel, Dimitri Vorbe, se yo kap kraze peyi. M pa lè sa nou vin sanble abolotcho lè nap pale konsa. Si nou gen zam nan men nou nap mennen nap fè yon revòlt, met grenn nan bouda nou, revòlt la se leta ki responsab. Se leta sa k gen la, se gouvèneman sa k gen la ki responsab met peyi a kote li ye a la aktyèlman. Se yo kap fè deriv la, se yo kap vòlè, se yo kap fè koripsyon. Nou pa ka chita la, André Michel, André Michel. M gen pwoblèm mwen a André Michel, m gen pwoblèm mwen avèk Dimitri Vorbe lè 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 l te responsab bay kouran nan peyi a. Men kounya la w pa ka chita la, e kòmsi wap dedwane Jovenel Moïse, e pa li k responsab sa kap fèt la, w chita la w pral di men Nicanor, André Michel se gang, André Michel se gang, e lòt patnè a, e lòt nèg la Dimitri Vorbe se gang. La m pap pran l nan men nou. Veritab moun ki responsab sa kap fèt la li rele Jovenel Moïse. Jovenel Moïse di lap bay kouran 24 sou 24 ou panse se Dimitri Vorbe ki fèl pa bay kouran 24 sou 24 la? Tann dat sa la mwen m gon zanmi m la nan Delma la nan Delma misye di m men 8 jou li poko janm wè yon ti kouran lakay li yon nèg ki konn abitye gen kouran lakay li èske w konprann? De yn tout bagay li di chaj e li di men Delco e tèlman l rayi bri Delco avèk kesyon emisyon gaz a efè de serre la, rediksyon gaz a efè de serre la. Èske w konprann? Li vle patisipe ladan, li chwazi pa met dèlko pou fè twòp bwi epi pou degaje twòp vye detay nan air la. Li di m vwala poukwa li pa pase dèlko. Ou di w ap bay kouran 24 sou 24, w al nan yon bagay Pelig m kwè gon òganizasyon an Frans fè, nou pèdi plis ke 100 milyon dola sou Jovenel Moïse la nan bagay Pelig la, yo kraze tout motè yo. Ou rete w di se lòt patnè a Dimitri, li ale ou pran vare, ba nou kouran nou, ou pa fè anyen. Lè sa w vin fè, ou vin fè tout moun pran w pou yon makak. M pa konn si w dakò avè m non. Ou fè tout moun, e teknisyen, ou vin fè tout moun pran w tankou yon makak. Ou di ke men moun ki pa responsab ba nou kouran, ou met li deyò, epi kounye a menm ou rete la, ou met pèp la plis nan fè nwa. Ki bò nou gon vare? Ou reprann, ou di e pou leta. Ou prann, ou pran, ann pran a tout materyèl, an nou bay kouran nou menm. Ou pa ka fè yon chita la ap manipilasyon, manipile moun, manipile moun, kòm kwa ap leve pepe pèp la, kòm ke men tèl moun wi, e tèl moun ki bloke peyi a, e tèl moun sèlman wi ki bloke peyi a. E sèl, rete la nèg, Jovenel Moïse di w ke se sèlman 4 depite oubyen 4 senatè, se yo k bloke ki fè ke l pa ka ateri, se yo k bloke pwojè l, se yo k bloke, kote Don Kato? Li tonbe. Kot Youri Latortue? Li lan feblès, li tonbe. Kote Renel Senatus? Li tonbe. Kot Jovenel Moïse? Li la. Kot Jovenel Moïse? Li gen premye minis li. Kot Jovenel Moïse? Li gen tout minis li yo avè l. Kote sa l fè? Nou tout rete la, epi pou m wè yon seri de nèg je nèf rete w ap vin di m ke, oh wi, se André Michel wi ki kraze peyi a, se li k gang nan wi, se Dimitri Vorbe ki gang nan wi. Ou vle m frape lamen avè w? Ou vin gen plis aksè kounya, tout gang yo met tèt ansanm, yo fè lapè. Kounya poukisa w pa ateri a de pwojè, a de pti pwojè sosyo koulya nan tout katye popilè yo? Poukisa w pa fè l? Nou chita la n ap vòlè, ou prefere achte kay an Espay, epi men bèl kay Jovenel an Espay l ap byen pase wi. Ou konprann? Epi kounya la nou menm nou nan lamèrd, epi nou tout kwaze lèbra, e Jovenel Moïse, Jovenel Moïse. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony. Mesye Jenèf yo, lè y ap fè revolisyon, al gat an Afrik pou nou wè kòman revolisyon fèt. Pa pale de revolisyon. La n ap apiye pouvwa phtk, se fini. N ap apiye on pouvwa gang, pa vin di ke oh wi nou pral fè revolisyon. Si n t ap fè revolisyon, n t ap sèvi a sa k nan men nou deja pou n fè revolisyon an favè pèp la. E pa t ap ti grenn bagay ap endekse grenn moun, kòmsa se grenn moun ki bay pwoblèm nan. Stil de batay pou nou mennen an e kont leta mafya sa k gen la, leta sa k ap kraze peyi a, se fas li pou n kanpe, pou n batay. E pa vin mete kanpe goumen l ye, kanpe goumen an fas a kiyès, fas a André Michel, fas a Dimitri Vorbe, kanpe goumen an fas a Rony Timothée. Alè, on leta chaje lajan, on leta chaje dwòg dilè ladan, on leta chaje vòlè, koriptè, kowonpi, tout direktè fin milyonè, fin rich. Èske w konprann? Nou kanpe la nou pa di anyen. Epi kounye a n ap vin di yo wi revolisyon, revolisyon a Dimitri Vorbe, e Dimitri Vorbe ki nan tèt palè nasyonal, revolisyon a André Michel, e André Michel ki nan tèt palè nasyonal, André, Youri Latortue, e li ki nan tèt palè a la a. Nèg ki gen kontwòl peyi a nan men l nèt la, m konn se Jovenel Moïse avèk pou avèk mesye dam phtk yo a nèg boukliye yo. Se yo ki gen kontwòl peyi a, tout minis li yo, tout direktè jeneral li yo. Èske Lucmane Delille la k ap fè bri, k ap bay nèg Jenèf yo pwoblèm, k ap pale fè bri pou granmesi? Èske yo pa jete l pou nèg Jenèf yo? Yo jete l. Èske gen bri sa ankò? Yo mete yon Rockfeller, yon lòt ti vagabon. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ. Nèg Jenèf sa yo, nou mèt poze nou. M santi nou sou fake de sa n te pale avè m. M santi nou sou fake de sa, de entansyon nou, nou te di men sa k pral fèt, nou pa pou pouvwa, nou pa pou pouvwa. E pa sa nou moutre m la. Nou, e pa sa m wè la. Ka gen de twa nan nou, vrèman vre, ki poko konprann, an rezon yo pa, nou pa gen matirite politik, men gen plis, gen plizyè nan nou la ki gen kontak politik e k ap regle zafè politik nou. Wè nèg k ap pale anpil. Wè nèg sa yo menm dèyè pou yo legalize Jenèf an fanmi e alye a o nivo byennèt sosyal, apre sa pati politik o nivo ministè de la jistis. E si w wè minis jistis tonbe, ou pa janm konn ki rezon. Suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Musique, information, tous les news du moment sur la radio Bat Bravo pour la jeunesse internationale. Show sa w ap gade la, se show Ayiti Kòtouni. Nou sa. Nan batay ant gang ak gang ki gen nan peyi Dayiti, gen yon gang ki di ke yo mèt touye l, yo mèt pase sou fyèl li, bravo Lesly Alcindor sou YouTube. 1, gen yon gang ki di menm si yo pase sou fyèl li, li pap antre nan phtk. E gang sa rele Ti Gabriel. Son gang ki frajil anpil tou, son gang de goch. Ti Lapli son gang de goch. Izo son gang de goch. Men Exekiel son gang de dwat. Ti nonm ti bwa ki rele Krisla son gang de dwat. Jouma son gang dwat e goch. Iska son gang de dwat. A pa gen manti ladan. Eske nou wè kote goch dwat la vin tonbe aprè emisyon retwouvay nèg nèg John Wesley Delva James James Osney avèk Mèt Lavèl Joseph ki tap pale de la goch et la dwat dans un contexte haïtien. Ou konprann? Dans le cas d'Haïti. Èske nou konprann? Èske nou wè jis kibò goch dwat la vin tonbe? E anpil nan gang yo, yo dwat e goch, menm jan ak politisyen Ayiti yo ki dwat e goch, ki san lin. Pa etone nou, on jou nou wè nèg sa yo ki bò de dwat, nèg phtk sa yo, nèg gang yo, on jou w ap wè yo gen yon pouvwa de goch, w ap wè yo gouye kò yo, yo ouvè kò yo, beng, beng, yo vin gang de goch. E lagoch, kòm pouvwa, ap ouvè de bra l pou yo pran yo. E ti mesye se syans imèn yo, ti mesye, ti mesye fakilte dè syans CTPE a yo. Mwen se kè m fè m mal pou nou wi. Non sèlman nou pa gen medya ki pou ba nou pale, nou pa gen medya pa nou nan peyi Dayiti pou nou vin le samdi pou vin fè ramase pa nou pou ti jèn gason jèn fanm yo pou nou pale. Ronald Germain anpil love. Ehe sou YouTube. Nèg yo pa gen medya yo non pou yo vin pale mezanmi. Hein nèg yo pa gen kote pou konnen kisa k nan sèvo, kisa k nan tèt on etidyan fakilte dè syans. Nou pa konnen kisa k nan tèt yon nèg ki nan fakilte de dwa. Yo pa ba yo espas pou yo eksprime yo e poutan tout bagay ki kab bon pou peyi a te ka kòmanse pa yo. Ebyen mèdam, mèsye, gang ki rele Ti Gabriel la tout negosyasyon avèk Babekyou, avèk nèg yo, misye pa vle antre nan Jenèf an fami e alye. Fò m di nou misye son gwo pwòch depite Lemaire. Lemaire la son depite gang ki gen anndan Site Solèy. Epi, negosyasyon, negosyasyon pou misye antre nan Jenèf, misye pa janm vle antre nan Jenèf. M pa konnen si w di m kiyès k ap finanse misye, m pa konn kiyès aprè depite Lemaire, m pa konn kiyès ka misye ankò. Se pou sa, nan jou k ap vini yo la, ka gen gwo deblozay anndan site a. Paske Luckson Janvier, yo mete majistra Pòtoprens lan la, se yon gang ki pwòch, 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 pwòch depite Lemaire. E depite Lemaire menm se yon nèg, se yon depite gang ki pwòch, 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 pwòch Ti Gabriel. E Ti Gabriel pa vle bagay Jenèf la, e Luckson Janvier li menm se youn nan inisyatè Jenèf yo. Sa vle di nou pa konn sa k pral genyen. Swa Ti Gabriel tonbe l pran katouch, li tonbe, oubyen l jwenn yon antant a depite Lemaire avèk Luckson Janvier, maire de Port-au-Prince, epi l antre nan Jenèf oubyen l antre nan yon lòt jan, oubyen yo len, yo siyen yon antant ke respekte teritwa m, m ap respekte teritwa w. Sa ka rive nan pwochen jou yo la. Pa pa blag m ap fè avè nou la non. Èske w wè? Nan batay pou gen kontwòl teritwa anndan Site Solèy, Meridina, Fleurimont, 8 grenn mwa mèdam mèsye, nèg yo asasinen l yon bal yè dimanch lan anndan lakou Site Solèy James Guillou. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Junior Fleurimont ki se papa Meridina Fleurimont, lè pitit la fin pran bal pitit la mouri, sèvo l eklate, yo pran pitit la yo mete kadav la anndan chanm kay yo. Madanm, nou menm ki gen pitit, swiv wi. Ou wè gwoup gang yo si gon nèg la ki pwo, ki prè pou pran tout tout gang yo pou l mete pou li sèlman l rele Boulos. Youn nan nèg ki plis prè la aktyèlman la pou l rekipere tout gang nèt Si misye gen aksè pou l ta bay anviwon menm yon milyon de dola pou l gen tout gang yo nan pla men l la, tèlman misye ta renmen vin chèf nan peyi a. An palan de Boulos. Misye prè pou l rekipere tout gang nèt, menm si l ta bay yon milyon de dola pou tout gang Jovenel Moïse yo la, pou tout ta pou li. Si gen yon grenn nèg ki jalou paske Jovenel Moïse gen anpil gang anba men l aktyèlman la, li rele Boulos. Ou konprann? Nèg y ap fè jalou. Nèg yo egri wi pou gang mesye. Menm jan nèg ki egri pou BBJ entènasyonal yo. Meridina Fleurimont, nèg yo asasinen timoun sa. Se grav! Timoun nan asasinen, li mouri, li pa al nan mòg, paran yo mete l anndan chanm kay la. E paran yo ap ranje chanm, y ap travay wi, ou konprann? Mò a, mò a anndan chanm kay la epi y ap netwaye kay yo wi paske, paske te gen lòt katouch ki, ki, ki yon jan kraze, kraze kèk bagay nan kay la. Y ap prepare epi ti mò yo menm, ti mò 8 mwa bò kote yo a. Yo rele sa liten pou moun andeyò yo k konn bagay zonbi. Ou konprann? Bay, yo rele l ti liten. Èske l pap gen pwisans? Èske l ti ti pitit sa pap gen pouvwa pou l pou l kase kou bandi sa yo? M pa konnen. Medam, mesye, manman an, yo nan zòn Nòwey anndan Belekou, se la yo asasinen ti pitit li. Manman an nan ti kriye l t ap fè, manman an rele Lanèz Leo. Li jis remèsye mesye dam Jenèf yo, l di mèsi Jenèf an famiy e alye. Menm si l di mèsi Jenèf an famiy e alye e n konnen Iska anndan n Jovenel Moïse, bon m pa ka di Jovenel Moïse nan tèt li men Jovenel, si Jovenel Moïse pale avè yo, e pa gon nèg pouvwa yo ki janm fè deklarasyon pou yo di yo kanpe anfas gwoup nèg Jenèf an famiy e alye sa yo. Sa vle di parenn nan nou gentan konn kiyès li ye. Lanèz Leo ki anndan Norway mèdam mèsye, anndan Belekou, manman ti pitit sa k rele Meridina Fleurimont nèg yo fann tèt li anba katouch nan wikenn nan la yè dimanch lan ki rete l di konsa mèsi Jenèf an famiy e alye, mèsi Iska mèsi Jovenel Moïse sa e deklarasyon l yè. Si nou wè l rete l di sa l konn li konn gen bagay nan zòrèy li k vin jwenn li ki fè l konnen ke Jovenel Moïse c'est un gang. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Musique, information. Men ti pitit 3 mwa wi. Ou konprann? Kounya la, vagabon fann tèt on timoun 8 mwa. Èske w konprann? Nou pa wè kòman sa fè mal? Nou pa wè nan plas paran sa nou ta ye la, nou menm ki Lèzetazini Damerik, nou menm ki isit le Kanada. Hein? Nou ta nou ta tande nou gen pitit nou vagabon fann tèt li pran kontwòl teritwa nèg Monreyal Nò a oubyen nèg nèg Sen Leyona bezwen pran tèl kontwòl nan tire yo touye yon timoun 8. Pa gen jistis k ap bay non mèdam mèsye. Se touye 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 nèt wi se sa k gen la a lè aktyèl wi. E nou pa jwenn prezidan peyi a, nou pa jwenn ni sou Twitter ki rele en okenn tweet ki pou di ke mèdam mèsye nou pèdi Meridina Fleurimont, nou apiye paran nou bò kot paran. Nou pa jwenn tweet sa. Nou pa jwenn premye minis peyi nou, nou pa jwenn minis jistis nou. Leta! E poutan si e te Lèzetazini Damerik yon ti ameriken te gen yon pwoblèm oubyen Lafrans oubyen tèl bagay, ou t ap wè yo pote sipò. Bon la mwen prezidan pot sipò la menm a menm moun ki wa wi jis nan zòn Mawòk wi. Kot kòb petro karibe a bann chat. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony. Gon bagay ki rele Haïti Collège, li met tèt ansanm avèk Carel Pèdre, lè ke 40 ans Carel Pèdre nan semèn nan ki sot pase la, yo di ke yap bay yon grenn moun bous pou al etidye an Ewòp. Nou te bat bravo, nou di bon bagay. Lè n al gade kritè yo, mèdam, mèsye, se de kritè swisidè. Premyèman, bravo Armando Senatus, anpil respè pou ou k voye yon kay nan chèn YouTube la. Kay la bèl e kay la wo. Kay la te gen gen gratsyèl tou. Teknisyen. E tankou e tankou kay Manhattan yo. Gratsyèl. Bravo. Lè n al gade kritè yo, nou wè se de kritè swisidè. Nan ki sans mwen di l? Ayiti Collège et Carel Pèdre di yo bay y ap bay yon bous detid pou Lewòp. Kritè la ki sa l ye? Kritè la, se on nonb enkalkilab ka vin enskri ak 100 dola US, pa gen limit, yo fè fò w vin enskri. E y ap chwazi on grenn moun. E grenn moun y ap chwazi a, grenn moun sa se li k ap peye avyon, se grenn moun sa k ap peye manje lè l rive ann Ewòp, se grenn moun sa se li k ap peye lojman l, sèlman kou yo y ap peye pou grenn moun sa y ap chwazi a. Egzanp, si 2000 moun vin enskri, paske depi Ayisyen an tande se pati y al etidye ann Ewòp, li pa bezwen konnen, pou li menm se yon nèg ke moute avyon vole epi al tonbe nan èpòt, depi èpòt tout bagay bon pou li. Li pa konnen sa k rele 600 ewo, 800 ewo, 1000 ewo le mwa pou peye chan, pou peye ti 2 edmi, ti 3 edmi. Èske w konprann? Ti estidyo. Etidyan k ap etidye ann Ewòp yo, nou konn sa m vle di. Prenons le cas 2000 moun ta enskri, 2000 moun nan enskri pou 100 dola US. Ou konprann? M konnen nou te fè matematik, 2000, jis pran 2000 epi ajoute 2 zewo vè lavan. Epi n ap gentan wè si l pa gentan bay anviwon kenpòt 20 mil yo. La a, nan enskripsyon sèlman, 2 grenn mil moun, ou gentan fè 20 mil dola. Pa gen pwoblèm. Kenpòt moun ka fè moun jwenn yon bous aletranje. Men kounye a, gen yon bagay ki rele lojman. Prenons le cas, se pitit yon ti malere Okap ki fò lekòl, èske w konprann? Ki fò, se pitit yon ti malere nan Okap ki fò lekòl, ki soti venkè nan sa a. Kounye a w di l konsa e li k pral peye avyon. Oke, biyè pou w moute ann Ewòp, pou pi piti l ka anviwon 2000. Pase ti nèg mwen an m t ap fè l antre nan vakans lan la, se kesyon kowonaviris lan, e te 2200 dola on biyè ki te pou sot Lafrans nan jiyè a la k pou vini nan Monreyal la la. Prenons le cas moun sa ap sot Ayiti, ou di l se li k pou peye biyè. 2000 konbyen dola pou moute ann Ewòp. Ou di l lojman pa sou kont ou epi w di w bay bous. Kounye a la paran, paran ti malere sa a, paran ti malere sa a, ou pral di l pou l peye 800, 1000 ewo le mwa. Kote l pral jwenn lajan sa a? Ou di manje pa sou kont ou, manje ann Ewòp vann chè, manje aletranje vann chè. Nan jounen an pou pi piti, oubyen pou moun sa ta fè makèt pou semèn nan. Ki bous bous sa ye? Èske se yon bous sisidè? Men kòman mafya Pòtoprens ye? Sa vle di lè yo fè kout pib sa yo, w ap rete w di yo Carel Pèd te bay yon bous pou Ewòp wi. Bous Lewòp la, al gad sa k anndan l. Poukisa nou nou se de gran enfliyansè nan la repiblik, nou siyen kontra ak Sogebank, nou siyen kontra ak Wamba Banco, nou siyen kontra ak Unibank, nou siyen kontra nan tout bagay, epi nou fè kòb lè genyen kanaval nan peyi a, e nou ki alatèt pou òganize kanaval, Christine Coupet, Luckson Janvier e Carel Pèd, kòb kanaval la nou manje l, epi nou pa remèt anyen avèk pèp la. Poukisa nou pa pran kòb sa nou peye lojman, nou peye manje, nou peye biyè davyon pou grenn moun sa swadizan si l bay 100 dola ameriken nan ki patisipe nan konkou a oubyen nou pran non l sou chans lan, nou di n ap responsab li pandan 2 zan ann Ewòp oubyen pandan 3 zan ann Ewòp, lojman n, manje l, oubyen manje pa sou kont nou, n ap responsab lojman n avèk peye kou a epi n ap peye biyè davyon an voye l ale. Poukisa nou pa fè sa? Nou pase moun nan betiz, n ap fè kout pib, n ap fè kout piblisite nan la repiblik, kòm kwa ke, o wi nou te, nou, m bay, m bay, m bay yon bous pou al ann Ewòp. Epi lòt, lòt mafya yo menm chita la, y ap poste l tout kote, y ap poste l tout kote pou fè kout pib. Nou gon moun ki rele Morvan John Colem ki anfas nou. Gon nèg ki di sa pa bous, sa son bout malèt. Sa pi mal ke malèt ki pot wòch. Hein? Epi yo pran yo pran yon Ayiti kolèj. Ou pa konn sa k Ayiti kolèj la. Plis Carel Pèd bay yon bous detid avèk yon grenn moun. Si yo te di yo t ap fè l pou 10, 15 moun oke. Yon grenn moun wi. Epi yo mete yon nonb enkalkilab de moun ki ka enskri. Sètadi tout tan w ka enskri ou mèt enskri. 100 dola US, 100 dola US, 100 dola US, 100 dola US. Zanmi an di m 200 mil dola wè. Si w gen, si w gen, si w gen 2000, si w ta di w gen 2000 moun, w ajoute 2 zewo. Mè wi. Li gentan ba w, li gentan ba w 200 mil dola wi. Sa vle di, si yo di enskripsyon, enskri paske yo pral chwazi yon grenn moun, chak grenn moun ap di pri a e pa nonm ki soti a 100 dola US yo te m fè, e pa aza l ye. Te m fè l bagay ba w. Èske w konprann? E baw! Ou konprann? Ou konprann? Nèg sa li bon wi menm. Nèg sa li bon. Nèg sa te konn fè matematik. Li di m teknisyen an te gentan di m sa tout 200 mil. Ou konprann? Pou miltipliye un nombre par 10, on ajoute le virgule oubyen on zéro vers la droite. On multiplie un nombre par 100, ou fè menm bagay la, on ajoute deux zéros vers la droite. Oubyen ou ajoute virgule, ou pase, ou pran virgule la, ou avanse l de bagay. Sa pral depan de kòman bagay la te di. Ou konnen règ yo pa nan tèt mwen la men m sonje yo. Men m toujou sonje bagay yo nan tèt mwen paske m te bon nan matematik anpil, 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 anpil. Ou konprann? Yon teknisyen. Se yon nèg al, se yon nèg al bakaloreya, li fè 234 pou matematik sou 300. Wè, e pa t yon nèg ki t ap jwe. Ki la, ki klas ankò? Filo. Èske w konprann? E pa t nèg ki te nan jwèt. Bravo Fritz Jean Marie. Èske w konprann? Nou te konn etidye anplis, nou te gen ti bagay nan tèt nou, konprann? E bagay nou vin granmoun kounye a ak pitit, madanm, bagay nou vin bliye. Nou te vin fè yon semèn la ankò nan mat la, n ap retounen moun nou te ye epòk la. Enben, sa wi m ap di nou an, sa vle di gen yon pakèt nèg nan larepiblik, se yon pakèt mafya yo ye, yo itilize enfliyans yo, yo itilize moun yo ye nan larepiblik oubyen pou moun yo pran yo a, pou yo rich. Ou konprann? Pou yo rich. Se yon ti pèp ki ap depafini. Men jamè kanpe pou defann ti pèp sa anfas mafya. Le jou ke, le jou ke nou jwenn de twa Morvan John Colem nan la repiblik, nou jwenn nan chak depateman yo ti Morvan John Colem, nou jwenn nan dyaspora, nan Florida nou jwenn yon Morvan John Colem, nan Kalifòni nou jwenn yon Morvan John Colem, nan Oka, nan New York nou jwenn yon Morvan John Colem, la ankò nou rive nan Washington nou jwenn yon Morvan John Colem, nou rive nan Montréal oubyen Ottawa nou jwenn yon Morvan John Colem, epi n tonbe anba a nan Toronto, nan Vancouver nou jwenn yon Morvan John Colem, nan Repiblik Dominikèn nou jwenn yon Morvan John Colem. Nèg yo ap pè kou chat. Pa gon nèg ki ka di w ka vin Montréal la pou w pa pè pou chat, pou w pa kwaze a Morvan John Colem nan. Paske sa l ap di w la, li pral di w li nan vizaj ou, e bagay la ka menm soti mal menm. Èske w konprann? Bravo a minis ki Ayiti a, jan l rele ankò, minis afè etranjè la. Li fè plizyè revokasyon la. M pa konn si e li k fè l tou, pa m konnen. Nèg yo pa vrèman gen pouvwa, yon sèl chèf ki gen Ayiti, li rele Jovenel Moïse. Èske w konprann? Men, nan diplomasi a, misye pase men l la e nan Ottawa. Gen yon towo la ki te fè pòz anbasad la, e kòmsi anbasad manman l a papa l ki rele Liotto ou Frantz, yo ta sanble yo lage l atè sou tèt la. Pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la teknisyen. Ay nou menm lè nou la, frè m, nou pa jwe, nou pa jwe a moun non. N ap mande minis afè etranjè a kontinye fè travay li e si w lage André Frantz Liotto atè, ou tou lage Florence Saint Léger tou mete l atè. Epi al gade si w ka mete Anne Catherine Lasek minis konseye sa a, lage l atè tou. M kwè e pitit madam Lasek, lage l atè tou. Marie Gertrude Beaubœuf Joseph, minis konseye, jete l tou. Marie Alexandre Georges, konseye o nivo diplomasi a nan Ottawa, gade si w ka jete l tou. Nesly Numa, ti frè Valery Numa, ki konseye tou, gade si w ka jete l tou, ministre. Majorie Latortue, prezime jan l rele a, premye sekretè, sa vle di menm moun fanmi Latortue yo, m kwè menm madanm, madanm frè l konsa. Gade si w ka jete l tou. Gina Seme, dezyèm sekretè, gade si w ka retire l nan diplomasi a. Paske moun sa yo pa nèg serye y ap itil nan Kanada la. Konprann? Paske yo pa gen dwa sou moun la. Voye moun sa yo kèlke pa al ranmase mango nan peyi yo. Paske yo pa etidye diplomasi, se djòb politik yo vin fè, oubyen yo vin okipe kay mari yo achte isi. Vin la nan Monreyal la la, nan 300 rue Léo Paredzo an la, nou vin jwenn yon Marie Michelle Gérald a lèd kare jan l rele a ki konsil jeneral, ki pa itil peyi a anyen, ki pa itil pyès imigran yo anyen la a. Menm yon paspò lè Ayisyen al fè la a, y ap mande l kat rezidans Kanada. Ki rapò yon Ayisyen nan peyi l, yon Ayisyen aletranje l bezwen fè paspò peyi l, w ap vin mande l kat bagay Kanada? E pa Ayisyen l ye? Li bezwen fè paspò l. Li fè paspò l! Li fin fè paspò l depi l bay ak de nesans li, depi l bay bagay achiv li, bagay m bliye jan non bagay sa rele a. Depi l bay li, se pou fè paspò ayisyen an pou li. Ayisyen pa gen dwa ba w kat bagay Kanada non, si l pa gen rezidans. Si l poko gen rezidans, paspò l ekspire. Se nòmal pou l renouvle l, se ayisyen l ye. Depi l bay kat li. Gen Marie Louisa Celestin konsil. Kiyès ki konsil la? Madanm Rony Celestin. On seri de nèg ki nan dwòg, on seri de kowonpi k ap vann mazout ki fè peyi a pa ka pa menm gen bagay pou fonksyone, pou gen elektrisite. Marie Louise Louisa Celestin, konsil nan yon peyi kot Morvan John Colem ap viv, konsil ki moun Morvan John Colem? Wadeline François Pierre, konsil. Men moun sa yo, yo okipe la, yo fè boutik konsilè yo la. Marie Paul se Emmanuel Olivier, vis konsil. Nou pa konn ki ras li, kiyès ki manman l, kiyès ki papa l. Yo la sèlman, yo vin tande yo konsil. Konsil kisa? Ki moun k ap vin mande viza la? Kisa moun ap regle la? On ti bagay 2 moun ka ret la sèlman, yo bay, lè w bezwen fè paspò w, yo voye bagay la al fè pou ou nan Washington, epi remèt ou rapid, epi w tande on pakèt konsil konsil. Marie Paul Emmanuel Olivier, vis konsil. Albert Fletcher, vis konsil. Ange Marie, Marie Raton. Ou konprann? Marie Ratchè fè jan l rele a, Ange Marie, Marie Raton, vis konsil. Chilove Monelus Eliassaint, vis konsil. Madanm vye nonm ki te komisè Dèlma la, m te konn ap, m te konn ap bagay li maten midi swa wi. Paske twòp kidnaping ap fèt sou Dèlma, epi yo e bay lèse pase. Madanm nonm ki rele Monelus lan wi. Ou konprann? Ki te komisè Dèlma la. Men madanm ni vis konsil la nan Monreyal nan vizaj moun mwen la. Yak fè yo benyen touye m la. E kounya m wè poukisa. Twòp vòlè la! Anndan Monreyal la la. Patricia Gaston, medam mesye, men nonm, men sè, men sè mèt Stanley Gaston an, ki se ajan konsilè nan Monreyal la la, men m kwaze avè l la, men ni Patricia Gaston. Pa, hein? Mèt Stanley Gaston sa a, se li k ap defann prezime kriminèl sa k touye Nancy Dorlean avèk Sebastien Petit. Moun YouTube yo, m fache avè nou paske nou pa voye sin dola. Depi nou pa ka fè sa, nou pa ka fè bay. Gad kote m vin jwenn Patricia Gaston la. Sa vle di si l ka gen pòs konsilè sa nan men l, se nonm nan, nonm ki rele Stanley Gaston an, se yon phtk. Ou konprann? Se yon phtkis. Diana Charles Fils, ajan konsilè nan boutik konsilè ki gen la nan Monreyal la. Willange Delacruz, madanm depite Tomasik la k rele Delacruz ki te vin ofri 40 mil dola pou yo asasine m isit la. Ou konprann? Li rele Willange Delacruz Louis, ajan konsilè ki nan boutik konsila anba la, ki nan boutik konsilè la la. Maline Charles, ajan konsilè nan boutik konsila la. Gon Johnsley Theodore. Mezanmi, men ni, men, men, men peyi, men peyi a, men peyi a, men piyay ki genyen nan la repiblik. Men yo, men yo. Èske w konprann? Lè m ap pale avè nou, nou fè pòz nou pa konprann.